Bonswa, bonswa, bonswa tout zanmi m dan le mond. Zanmi m an Ekwatè, zanmi m Sendomeng, zanmi m Chili, zanmi m Gwadloup, zanmi m la Matinik, zanmi m k ap viv Brezil, Ajantin, Kolonbi, Panama, nou vini pou nou salye w aprè midi a sou sitiyasyon k ap fè aktyalite dan le mond kounye a. Nou vini jis pou nou eksplike w enpe de kòman kowonaviris ap fè aktyalite pou le moman aktyèl. Mezanmi, se yon maladi ki trè terib, jan n toujou ap di l e jan nou konnen l la. Pou Chili aktyèlman, tout bagay fèmen, w ap wè tout lè biznis ont été fermés dans ce tè la. Donk maladi sa a, li vrèman trè rasis e li se yon maladi ki danjere dan tout lè sans. Jodi a nou parèt pou nou eksplike w enpe e pou nou fè w konnen enpe ti kras kòman ke li ap ravaje lemond. Ebyen zanmi m, Ayiti toujou rete konfime avèk 2 ka. Isit Chili nou monte de 632 a 746, nou gen 2 mò. E answit an Itali ke an Itali e pou pa jou ke nou genyen yon montan de 647 moun ki ap mouri pa jou, ebyen sitiyasyon an vrèman konplike. Ebyen n ap wè yè kote te gen 52 medsen kiben ki te ale pote soutyen yo ale avèk Itali paske bagay la te vrèman trè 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 di pou Itali nan moman n ap pale a la, ebyen yè w ap jwenn ke tout majistra, tout alkadè siyen yon pwotokòl dakò pou yo eseye pa wè kòman yo kapab diminye maladi ki se kowonaviris la. Mezanmi, apati de 16 ola ke n ap pale kounya la, ke tout lè biznis ont été fermés. Donk, e mwen menm m ta ale tou, m pa oblije rete nan lè m ap pale avèk ou a la ke biznis kote m ap travay gentan fèmen pou evite twòp manifestasyon. N ap di w isit nan Chili, e ou menm ki se San Felipe, Los Andes, n ap mande w pou pran anpil prekosyon, pase kounye a la, maladi a gentan ateri nan zòn sa yo, La Ligwa, e pran anpil prekosyon, Los Andes, Limatye, e Quillota, La Cruz, e Valparaíso, n ap mande w Viña del Mar, ou menm ki pral Viña, fòk ou pran anpil prekosyon. E answit ankò, n ap mande w pran anpil prekosyon tou ou menm ki Santiago, paske pli manifestasyon maladi ap fè, li fèt nan zòn Santiago, Rancagua. E n ap mande w pran anpil, anpil prekosyon paske manifestasyon maladi a vrèman grav. Pou rezon sa a, n ap mande w pran anpil, anpil prekosyon, mezanmi, paske maladi a li grav. E jiska sèt prezan n ap pale avèk ou a, yo poko detwouve ke yon sistèm, yon manyè ke yo kapab kwape maladi a. Men tout sèl grenn choz, mezi de prevansyon yo, fòk nou fè atansyon. Nou pral rive sou Ayiti. N ap di zanmi Ayiti k ap gade avèk nou la pran anpil prekosyon. Nou konnen byen kòman peyi nou ye. Peyi nou yon ti jan plis vilnerab. N ap wè nan lòt gwo peyi yo, kòman maladi a ap frape. Men si nan lòt gwo maladi, nan peyi yo maladi ap frape konsa, m pa kwè se sou ti peyi Ayiti, petèt ki pa menm prepare anyen ke l p ap fè grav ensidan. Donk pou rezon sa a, n ap di w, pran anpil, anpil prekosyon, mezanmi. E mezi de prekosyon yo, kenbe yo a fèm degre e fè yo lave men w, pi bwè ji sitwon, jan yo di l la, e answit pou nou wè mezi de prevansyon yo, si n kapab adopte yo pou nou sove lavi nou. Donk mwen menm k ap pale avèk ou a la, kach nen m nan bouch mwen, avèk tout nen m bare epi boutèl alkòl mwen nan valiz mwen pou m sovgade m. E gan m nan men m pou m kapab sovgade m. Pou rezon sa, mezanmi, e pran anpil prekosyon. Sitou pou tout moun, m t ap on ti jan bliye enfòmasyon sa, ke pou m te tou di nou. Mezanmi, gouvènman an lage kouvrefe. Donk, kouvrefe sa yo soti apati de 8 è aprè midi pou jis 5 è di maten. N ap mande ou menm ki al travay, k ap travay nan nwit, donk chèf travay yo ap gentan gen mezi de prekosyon. N ap mande w pou fè anpil, anpil prekosyon, paske si yo kontre avèk ou nan lè sa a, ke yo ap arete w, e yo ka menm ba ou kou tou pou yo di w kote w soti, paske yo mete kouvrefe nan peyi isit Chili. Kouvrefe fèt nan isit Chili nasyonalman. Donk n ap mande ou menm Ayisyen pran anpil prekosyon pou Fuerza de Alma pa kontre avèk ou, pou yo pa frape ou fò. E n ap mande w ou menm tou, pran mezi de prekosyon yo, pa sòti, rete lakay ou, evite fè kontak avèk zanmi, evite resevwa vizit lakay ou e rete lakay ou. N ap kontinye pou n di w, quédate en tu casa a todos y a todas los amigas y amigos. Chao, nos vemos.